Jodi a nou ansanm avèk gwoup moun ke nou te pwopoze pou nou te fè yon ti kado oubyen kase moso nan ti pen ke n genyen pou nou te kapab ba yo, paske nou konnen moun sa yo, yo pa twò gen moun ki ap okipe yo chak jou, men kominote a, anpil lòt moun ki nan Sen-Lwi di Nò toujou fè l, toujou voye ti kichòy ba yo. Nou mwen menm, antanke Top 25 Info News, ansanm avèk ekip mwen ki nan dyaspora e ki sou sòl la la, nou te chwazi depi menm avan lapli a pou nou te fè yon jès avèk kouch demini an ki toujou avè nou e ke m toujou nan mitan yo, e yo konnen m trè byen, paske chak fwa nou gen kichòy pou bay, kèlkeswa se yon lòt moun, y ap rele m pou m prezan, pou m nan separasyon avè yo. Ebyen, jodi a, yo ansanm avè m, jan ke m te ba yo randevou a, yo vini. Nou gen kit yo la ke nou pral kòmanse ba yo. M pa vle moun konprann sa mal. Men lè ou gon ekip ke w ap fonksyone avè l, e malerezman frè a pa dakò pou nou site non l, men li di Top Vens fè travay ou. E ke ekip mwen tou, e ki sou sòl la nan Sen Lwi di Nò, manadjè Billy poko vini la, men m pa ka kite moun yo rete lakay mwen twòp, fò ke nou voye yo ale. E nan do manadjè Billy, e ke nou pran desizyon pou nou separe kit alimantè ke nou te deja prepare depi yè, pou nou ta kapab bay moun yo. Nou konnen kòman kouch demini an y ap viv nan Sen Lwi di Nò. Kay yo koule, e ou menm k ap gade videyo sa a, m pa fè l pou m montre ke m ap ba yo manje, men m fè l se pou m ka konsyantize ou menm ki se pitit Sen Lwi di Nò, pou ka ede yo tou. Kay yo koule, e vrèman koule, tout moman lapli sa a, tout afè yo mouye, yo pa ka dòmi, e prèske deyò a ke yo ye. E ankò, e pou afè lamanjay yo, li yon ti jan trè difisil. Se sa k fè ke m salye ide Crèche Dasenger sou videyo sa, paske Crèche Dasenger li menm, li genyen ide sa tou pou pote sipò l totalman, e gade kòman l ka rekonstwi twati e kay e kote e kouch demini an li menm li loje a, epi kite yon kantite manje pou yo. Sa se ide Crèche Dasenger, se afè pa m, fanmi pa m, ebyen li te pataje ide a avè m epi m di ke mwen kore ide a, nou ap travay sou yon ekip nan komin Sen Lwi di Nò ki paske krèch pa la, fòk nou ba asistans nou pou nou kapab fè sa jan ke l mande l la. Antouka, sa ke m ap mande nou, sèl sa menm ke m ap mande nou, se nou gen yon grenn moun ki laba, ki ede nou avèk mwayen pa l, mwayen pa nou tou ki la nan Sen Lwi di Nò pou n fè sa n ap fè jodi a. Li di m pa lonmen non l, men tou senpleman l mande nou pou nou priye pou li, pou l gen sante, l ka toujou travay, pou l toujou panse avè nou. Se senpleman sa li mande nou. Antouka, m di nou mèsi tou paske nou deplase pou nou te vin rejwenn mwen, pou nou te kapab vin jwenn ti sa ke nou kite pou nou an. Pase pwovèb la di bay piti pa chich, e le pe sa nou genyen, nou pataje l avèk nou. Antouka, mèsi. Ou menm k ap gade videyo a, fè menm jan avè nou, ede sa k pa genyen.